Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w pral tonbe sou videyo sa. Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Ou menm manman ki remake ke bebe pa janm ka pran pwa. Jodi a m pote kèlke manje solid ke nou kapab fè pou bebe yo, k ap fasilite ke yo pran pwa pandan mwa sa. Lè w fin gad videyo sa, pa bliye like, pataje, kòmante. Se sèl fason ou ka montre m ke ou apresye travay la. Si ke ou bezwen bebe gwosi, li enpòtan pou ke ou chwazi yon lèt ki ale an fonksyon de mwa l. Paske lèt yo, se youn nan eleman nitritif ki fè bebe genyen pwa. E anplis tou, w ap chwazi yon sereyal ki ale avèk bebe w. M pa ka pwopoze w youn egzat, paske m pa konn timoun nan, se ou ki konn bebe an. Donk li enpòtan pou chwazi yon sereyal pou kapab melanje l avèk lèt pou bay bebe an. An twazyèm pozisyon nou gen Nourrissoy, ki se yon labouyi ke nou tout konnen deja, ki vrèman bon e ke timoun yo konn renmen anpil tou, ou ka ba li lannwit oubyen lematen. Nou gen avwàn nan, avwàn nan vrèman bon. Ou ka fè labouyi avwàn, konsa tou ou ka prepare ji avwàn, ou mete yon ti fig, yon ti lèt. Ou pa ba bebe a li chak jou, e plis anplis tou ou pa ba li twò gran kantite. Men ou ba li kanmenm, ti kantite ke w ap ba li an ap pote anpil byenfè sou devlopman timoun nan, zo timoun nan ap pi byen devlope. E nou gen pòmdetè ki nan kwizin ti bebe yo anpil, anpil, anpil. Ou ka fè ji pòmdetè, ou fè labouyi pòmdetè, ou fè bouyon, ou fè tout kalite sa w vle avèk pòmdetè, paske li trè anrichisan, li pote anpil vitamin sou sante bebe yo. E anplis tou, sèlman, sa m t ap di sèlman evite pran l twòp paske l kapab konstipe bebe a. Nou gen kawòt, ou ka fè ji kawòt. Ou ka melanje kawòt lan tou avèk pòmdetè lan, ou fè bon ti manje pou bebe. Kawòt lan tou kolore manje a, fè manje a pi bèl tou. E nou gen diri tou. Diri an, ou ka fè labouyi diri, konsa tou ou ka fè diri an tou, ou deside mete ti kawòt ladan l, ou mete ti pwa tann. Wè, m ap ban nou anpil sekrè la. Ou mete ti pwa tann ladan l. Apre sa, ou blende l bay bebe an pou fasilite ke bebe an jwenn lòt aliman k ap fasilite ke zo pi byen devlope e l rete an sante. E nou gen pwa tann tou, pwa tann nan, ou ka fè ti pire de pwa tann pou bebe an. E anplis tou, nou genyen pwa nwa, ou ka fè pire pou bebe an, k ap fasilite ke bebe an gen yon fè nòmal nan san l, k ap fè l lite kont anemi, tou sa. Li vrèman enpòtan. Epi nou gen makawoni tou. Makawoni an, ou ka met ti kawòt ladan l. Lè n ap fè ti bagay pou bebe, pa fè bagay yo senp. Men toujou mete ti kawòt k ap fasilite ke timoun nan jwenn vitamin ke kò li bezwen. Se videyo sa ke mwen te pote pou nou. Pa bliye like, pataje, kòmante. Se sèl fason ou ka ede m avèk chèn sa.